Moun, byenveni ankò sou chanèl Lili's Cuisine. Jodi a, nou pral fè spaghetti avèk sausage. Sa w ap gen bezwen, w ap gen bezwen spaghetti, pat tomat, turkey sausage, ten, ti piman pike sa, epi m ap mete bell pepper yellow, tomat, bell pepper green. M ap mete ti sitwon sa pou m kapab lave sausage lan. Zonyon, cayenne pepper, yon ti poud garlic, curry powder, parsley, avèk Maggi. Dlo a k ap bouyi, mwen mete yon kiyè sèl ladann. M ap kite l fon ti bouyi epi aprè mwen pral ajoute spaghetti an. M ap kite l kwit pou 8 a 10 minit. Mwen fin rache sausage la tikal tikal, epi kounya la mwen prije yon ti ji sitwon sou li, paske m pa renmen gou santi kri a l gen an. Mwen rense l avèk sitwon epi mwen prije yon ti ji sitwon sou li. Nou genyen tomat, piman dous vèt, piman dous jòn, epi yon ti piman pike ke m gentan fin rache yo, m prepare yo. Nou pral fè spaghetti byen gou, byen rapid. M rache li, epi m pa fè l twò gwo. Epi mwen pran ti ten, paske m pa renmen ten avèk branch lan ladann. So, m fè li, m pliche l, jan nou di l nan lang kreyòl la, m pliche l, yon fason ke paske m pa renmen tout bwa nan ten an konsa, m pa renmen l konsa, so m prepare l konsa nan fason ke m renmen l. Men ou menm, si w vle kwit li avèk tout branch ten an, ou kapab. Pou m fè spaghetti an, mwen mete yon kòp lwil doliv, epi mwen mete epis mwen la. Yon kiyè epis. M ap kite l ban m yon ti koulè mawon, epi m pral ajoute sausage la. Ajoute sausage la. La m pral kite l pou l byen fri. Aprè, kounye la, n ap pare pou n fè sòs nou, paske fò spaghetti sa byen gou. L ap soti byen gou, byen anfòm. Mete yon kiyè pat tomat ladan l. Pral ajoute yon ti dlo. Fè spaghetti avèk sausage, fò toujou fè si ke kòmsi sausage la byen kwit. Paske lè l pa byen kwit la, ou p ap fè l pou l boule non. Tankou yon koulè konsa, mawon, paske pou l kwit. Lè l pa kwit lan, menm lè w fin fè sòs lan, dèfwa, li manke, li pa krit, krit, krit anba dan, m pa fin renmen sa, so, de tout fason. M ap kite l pou yon minit ankò, epi aprè, m ap mete ti pat tomat. Si ou pa vle pou spaghetti ou parèt twò pat, pou l pa parèt pat, se mwen renmen spaghetti m grennen, ou pa met twòp dlo nan sòs la. Kounya m ap ajoute zonyon. Ladan li. Met yon ti kout sazon. Pa met twòp anpil non, paske ou konnen sa se deja sale. Mwen pa vle pou spaghetti an sale. Met yon ti garlic. Mwen renmen garlic anpil lè m ap fè manje. Cayenne pepper. Sa sifi. Jis yon ti piman. Yon ti poud Maggi, yon kiyè. Paske m p ap mete sèl ladan ni. Kounye a la, m ap ajoute tomat, tout lòt engredyan yo ladan, ansanm avèk ti piman pike a. E pa ti santi bon non. Waw. Li poko menm fin pare, li bon, li gou. Parsley, ajoute yon ti parsley ladan li. Pa twòp anpil non. Curry powder. Mete demi kiyè, m pa mete anpil. Ok, la kounye a m pral mete pasta. Epi m pral mix tout bagay ansanm. Ok. An m tcheke sèl la. Spaghetti an, kounye a mwen fin mikse li. Men kòman l parèt. Byen bèl. Li santi bon. Si w renmen videyo an, pa bliye pou like, comment. Si w pa t poko abòne a chanèl la, abòne avèk chanèl la, pataje l avèk yon zanmi w. Di m si w renmen li nan kòmantè yo. Epi la m pral goute avèk nou. Li bon, li pa gen twòp sèl paske m pa t mete sèl ladan li, sèlman epis la. Epi, n ap wè pwochèn fwa nan lòt ti videyo. Se te Lili's Cuisine. À la prochaine.